It is said that a journey of 1,000 miles begins with a single step. E se rezon sa ki fè nan vwayaj ou, avanti ou avèk English with Juby, mwen ap montre ou kòman pou fè premye pa ou nan anglè. Normally, the first step is always the most difficult. Piske premye pa se toujou li menm ki pi difisil, ebyen avèk English with Juby, nou ap montre ou kòman pou fè premye pa nan vwayaj sa a. An nou ale. Eksperyans mwen gen nan lang lan avèk lòt moun ke mwen ede deja nan lang sa a, ebyen, souvan fwa lòske m kòmanse avèk yo, avèk alfabè angle an, yo toujou di sa pa enpòtan poukisa se avèk alfabè angle an mwen kòmanse. E mwen dwe di yo, alfabè angle an se yon eleman enpòtan pou yon moun k ap fè konesans avèk angle pou lapremyè fwa. E lòske ou pa konprann son alfabè angle yo byen, sa vin jwe sou pwononsyasyon w, li vin jwe sou anpil faktè nan lang lan. Wòl alfabè angle an pou yon moun k ap aprann angle, premyèman, li pèmèt ou pa sonnen e pwononse nan lang manman w ak papa w. Dezyèmman, li pèmèt ou kominike avèk fluidite. E twazyèmman, li pèmèt aske ou kapab bay vokabilè oubyen eple nenpòt mo ke w konnen ou ankò ki parèt anfas ou. Alfabè angle a, li genyen 26 lèt e 44 son. Ke nou rele fonèm ou ankò sonik. Sa vle di yon sèl lèt kapab bay plizyè son e plizyè lèt kapab bay yon sèl son. Mentenan nou va konprann rezon pou lakèl li vrèman enpòtan pou nou pa sèlman konnen lèt yo, men fòk nou konnen ki son yo bay egalman. Men pwononsyasyon 26 lèt yo ansanm avèk sonorite yo. A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, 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 Z. Son Z lan se pou anglè britanik. Z se pou anglè ameriken. M panse kounye a la, nou konn pwononsyasyon ak sonorite tout 26 lèt yo. Pa bliye mwen di nou 26 lèt sa yo bay 44 son. E 44 son sa, li depan de a ki lòt lèt yon lèt akonpanye e ki plas li nan yon mo k ap fè l bay yon lòt son ke nou ap wè nan yon lòt videyo. Now you know your ABCs, next time you can spell your name. For example, if someone asks me, "What's your name?" I will reply, "My name is Jubenson Caries." And how do you spell that? How do you spell Jubenson? It's J U B E N S O N. It's J U B E N S O N. It's J U B E N S O N. Now, tell me in the comment section, what are these words? Di m nan seksyon kòmantè an ki mo sa yo ye, pou m wè reyèlman èske w metrize son pwononsyasyon alfabè anglè a. Let's go! S U B S C R I B E. S H A R E. C O M M E N T. L I K E. Di m nan seksyon kòmantè an ki mo sa yo ye. Ou menm ki te renmen videyo sa, m ap mande w si w poko fè sa, abòne avèk paj nou yo. Mwen sou Facebook, mwen sou YouTube, mwen sou Instagram. Kanta pou mwen menm, n ap wè nan yon lòt videyo. Babay!